Kèt mesye, gade non ki cho m pran la kounya. M pa konn sa m pral fè la non, men tifi an ansent pou mwen. M pa konn poukisa m pa t mete kapòt lè m t al fè bagay sa. Kounye m ap tande kounya wi lè granmoun pale m. Granmoun te toujou konn ap di m non. M pa t janm konn tande yo. Kounya gade non chalè m pran la kounya non. Shit men m pa konn sa m pral fè la menm non. M pran yon gwo cho la kounya la wi mesye. Yo, sa w gen w fè figi w fennen konsa menm? Yo, m santi m gen anpil pwoblèm wi menn. Sa k gen matematik, ki pwoblèm ou gen la menm menn? Yo, ou pa janm pa sou blag menn. M di w m gen pwoblèm, w ap pran pakèt blag menn. Sa w pa mande m sa m gen pito? Manman m wi frè, manman ki lè y ap fè antèman? Ah yo, pito se manman m ki te mouri wi nan ka sa menm. Pito se manman w ki te mouri. Manman w ki pi enpòtan frè m pase tout bagay wi frè. Nan ka sa menm manman m pa enpòtan pou mwen non menn. Enben ki pwoblèm ou gen la menm frè m? Yo, an palan de sa menn, ou konnen tifi a ki te rete pi ba la m t ap ansanm avè a menn. An, tifi anwo a! Woy, men m bliye non manzè menn. Vyèjlin menn. An, wi, wi. Tifi sa toujou ap di vyèj. E sa k pase? Mi, i fout ou yon kalòt. A yo, pi yo se kalòt li ban m toujou menn. Kòman kalòt la, monchè? Yo se kalòt li ban m menn. Manzè ansent pou mwen menn. Ansent? Epi w ap ba tèt ou pwoblèm. Poukisa w ap ba tèt ou pwoblèm la menm? Bon m di w ansent pou mwen, ou wè m ka, ou wè mwen ti mwen ka okipe pitit kounya. Enben, ou konnen w pa t ka okipe pitit, gad nan kisa w lage w kounya. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè. Tann pitit la fèt, pran l mete l nan yon sak al jete l. Jesus! Then tear gas am. You are trying to.